Yo, Love, sa gen menm dejwe. Apa mwen vin lekòl la ak ti valiz sou kote w, men kapòt ou pot ladan l, frè. Yeah, man, ti kouzin ou an m pral kraze pita, frè, m ap fimen sa tankou chicha. Et! Sa gen menm bann ti bèt lage. Lekòl nou vin la, gran savann nan epi ba l ye. Oh, a gen menm mèt la. Pa m tande w ap rele nou ti bèt lage, men l ap fè bagay pou pran de slap nan figi w, frè. Ah, poze ti mesye, poze Love. M konnen nou mechan ti mesye, se blag m ap fè avè nou. Nou pa wè blag m ap fè? Wi, mèt la pè, mèt la son kapon, mèt la pipi nan kalson l. Yeah, yeah, ok timoun, poze, sispann plezante. M di m non, kòm nou pral nan vakans kounye a, ki pwojè nou pou vakans lan? Bagay la pral grav wi. Mwen mèt la, pwojè m pou vakans lan, m pral fè anpil pridans pou m pa gwòs. E ou menm piti, yo bèl bòs, avè w m ap pale, ki pwojè w pou vakans lan frè? Ah mèt la, m pa bezwen kache di w menn, m wè w gon bèl ti grenn lakay ou a, sa gentan pare, vakans lan m ap pull up sou li an bèt. Ah bèl bòs, on badman wi, on badman m ye, ou pa ka vle pou rive sou pitit fi m brother, rive sou yon lòt fi menn. Woy, sa yon egare, kisa w te fimen maten an mèt la? Bon mwen menm tou m gen pwojè pou m rive sou ti manzè, si misye pa bon èvè jan mwen m ap bon wi. Sa k gen isi? Sabrina, kiyès moun ki granmoun nan kay sa? Kiyès ki granmoun nan kay la? Woy papa, e nou tout ki granmoun, ou gen pitit, mwen gen pitit, e nou tout ki granmoun. Sabrina, e 12 an ou gen wi. Toutotan ou poko gen 18 an ou poko granmoun non. Epi tou wè, e twòp libète m ba w nan kay sa. Apati de jodi a, e sa m vle pou w fè tande. Oh Sabrina sè m cheri kisa m fè w poukisa w banm kalte sabòt sa. Ou pa konn kisa w fè? Ee panch m ap tire wi. Kareman w al di pa m kon ap soti a ti gason. Kounya w fè granmoun nan leve men l nan figi m. Men granmoun nan tou di. Ou pa ta di yon blòk siman. Men al frape l nan figi m. Oh e pa fòt mwen non Sabrina sè m e bouch mwen ki te chape m pat konn si pa m ap kale w m pap fè sa ankò kòdoleyans. Woy ou ka panse bagay fasil konsa m pral padone w hein pa m pa vle m soti non kounya la gon kòb m te pral pran nan men vwazen an men menm kòb la m pa ka al pran si w vle m padone w al dèyè kòb la pou mwen kounya oubyen m peze kou w. Bonjou vwazen, an kòb wi Sabrina voye m vin dèyè nan men w la. Ah ok, ou menm Sabrina voye vin chèche kòb la, enben antre anndan non, kòb la anndan kay la li ye. Vwazen banm kòb la pou m ale non vwazen, banm kòb la rapid non, m prese wi. Simona, si w ap antre anndan kay la antre vit pou al pran lajan avan moun gentan wè w. M fè w konfyans vwazen piga w met men sou mwen non, m ap nèk antre nan kay la m pran kòb la, apre sa m soti tande. Antre anpè nan paradi a Timona, mwen pral byen jere w. Ala vye cho sa papa. Sabrina kote Timona? E pa montre, e pa leson m te di w pou vin montre Timona? Kote l, kote l fè la? Eh mwen menm m pa konnen non papa, m pa konn anyen, m vin la m rele Timona, m rele, m rele, m rele, m pa wè Timona. Depi lè sa l al nan selera. Sabrina, Pa ranse avè m tande, ap vin di Timona al fè selera w la. Epi mache w al fè travay nan kay la, fè rapid. Non vwazen. Vwazen m pa konprann. E yon kòb m vin dèyè la pou Sabrina, epi kounya w ap fè ti bouch ou pou bo m. Kote w pral a bouch ou la? Non men nou debòde men. Timona, sa w ap fè m la? M ap ba w kòb tou wi, m ap ba w 13 mil peso. Kite m jwe nan jwèt la non. Ki jwèt sa w ap vin di m nan vwazen? Jwèt domino oubyen jwèt marèl? Mwen m pa konnen m gen jwèt non. Antouka si w banm kòb la avan, apre sa ma gad sa ma fè pou ou. Minwi, inè, dezè, twazè, katrè, senkè, reveye w pou pran bannann. Madan Mario dòmi twò di, reveye w pou pran bannann. Lwaye kay la se mwen k peye l, reveye w pou pran bannann. Oh les enfants, c'est quoi cette chanson? S'il vous plaît, fermez le bouche de la timoun. Madanm ou marye ou gen mari, di m pouki ou te marye, al lakay ou pou pran bannann. Ok, je vous en prie, je vous en prie, taisez-vous, fermez le bouche de la timoun. Jodi a nou pral fè kou histoire d'Haïti. Madam, m tande w marye, felisitasyon wi. Sèl regrè m genyen se paske w pa t envite m nan maryaj la. Ah les enfants, tais-toi, w ap fè m timid. Ann konsantre n sou lekòl la pito non. Kisa nou ta renmen aprann jodi a? Madam, mwen m ta renmen konnen kijan sa ye lavi aprè maryaj. Tankou èske lè w di mari w la konsa ou pa soufè anyen, èske l konn bat ou? Oh Sabrina, c'est quoi cette question? E pa timoun ou ye? Poze yon kesyon ki nan laj ou. Madam, Èske tankou la lè w dòmi kot mari w la, ou konn abitye pòte nan dòmi lè w gade w wè towo a sou tèren w lan epi kounye a l ap pase balon nan filè w? Élève, j'ai pas compris cette question, ok? J'ai pas compris et je ne veux pas comprendre. Laisse-moi tranquille. Ou pa konpri madam, w ap met may, kounya pou jan m konnen w gen apeti. Si jaden mari w la pa gen bèl bannann, ou p ap janm satisfè. Tounen nan kòk ou tande. Kounya pou jan m konnen w gen apeti. Si jaden mari w la pa gen bèl bannann, ou p ap janm satisfè. Sa k gen isi? Kounya w mèt ban m kòb la wi vwazen. Ou wè jan ti bouch mwen gou, ou wè li di dous, li gen ti gou dlo sikre a pen. Wè, wè, wè. Men lajan Ti Mona. Oh, mèsi vwazen cheri, mèsi, mèsi. E kounya Ti Mona, wè m fin ba w lajan la, talè madanm mwen ap vini. Avan madanm mwen vini, gentan ban m goute nan zaboka w la. Oh, m pa vini a zaboka non vwazen. Oh, m manje zaboka. Si m konnen w renmen zaboka, lakay la plen zaboka vre, m t ap vini a zaboka pou ou. Mesye, mesye, m pa gen zaboka sou mwen la non vwazen. Gade Ti Mona, pa jwe a vijinite m non. Ou byen konn de kisa m ap pale. Konn sa pou fè, apiye w nan kabann nan la, n ap fè sa byen rapid. Ou menm Sabrina, sa sa w fè nan kay la? Gade televizyon. Ou pa fè anyen ankò. Men veso w tou sal deyò a. Epi di m kote momo fè m bezwen l paske m ap chèche kle machin mwen pou m al travay la m pa ka jwenn li. Papa, e manman m ap chache, wè manman m, m pa wè l. Tankou li te la, li fè laba, apre sa li vin isi, li tounen laba ankò. E m pa konn kote l fè non, men si w bezwen l, ou va gade si w pa wè l ka vwazen an. Li gen dwa pa la vwazin nan ka vwazen an wi. Ki radòt pawòl kwochi kole tèt anba sa w ap di m nan Sabrina? Manman w ka vwazen an oubyen ou pa konn kote l fè? M pa konnen papa, ou pa t mete m veye manman m pou ou. Si w bezwen l, al chache l. Vwazen, kòm m gentan pran kòb ou a, m p ap ka remèt ou l non. Sa m ap fè, m ap apiye nan pwent kabann nan, epi m ouvè zaboka m nan ba ou. Men piga w foure kouto a fon ladan l non. Sa k gen isi? Bebe Brina ou se yon bèl ti fanm, malgre ou santi tata ou toujou bèl. Veux-tu m'épouser? Wè, wè, wè. M pa santi tata. Woy bebe Brina ou santi bon seri. Ou pa yon bèl ti fanm kreyòl endepandant li ye travay m sot travay la ou di w bezwen posede m nan ebyen ou pa salòp. Bonjou madam Sabrina, kòman m ka ede w? Doktè sove m paske mwen m kon dòmi la m angaje. M gon ti bebe lakay la l pa itil mwen anyen. Gon ti gason k ap pede koze a ti bebe a, l ap ba ti bebe a lajan, ti bebe a ve pa reponn li renmen. Men Sabrina ma fille, yon ti bebe pa ka nan renmen, se ou menm ki grandèt fiy, si w bezwen kòb, men m la m disponib tou selibatè, renmen avè m pou fè kòb. Non ti granmoun oh, ou gentan kannay, kounye a si m renmen avè w la, souf ou p ap kokobe m? Tounen nan kòk ou tande. Non ti granmoun oh, ou gentan kannay, kounye a si m renmen avè w la, souf ou p ap kokobe m? Sa k gen isi? Gade jèn fi derespektan, fout deyò nan lopital mwen an la avan m fout 3 piki anestezi nan po. Ou menm ki bezwen fè transfè bay fanmi w ak zanmi w, itilize Platago. Avèk Platago, ou kapab voye kòb bay moun sou MonCash, Natcash, Zelle, Pix, etc. Sa k pi bèl nan Platago a, lè w ap fè yon transfè sou li, li gen pi bon to, li sekirize epi li vini pi rapid. Voye cash bay fanmi w, zanmi w sou Platago. Ale kounya sou sit la www.platago.com.mx. Zanmi m, itilize Platago. Kabann sa pa kabann pa paw, reveye w pou pran zouti. Mais quelle insolence les élèves, kiyès nou ap di pou al pran zouti a, hein? Se pa lekòl nou vini. Madam, m ta renmen konnen èske chat ou a gen anpil plim? Ah Sabrina, je ne sais pas, mwen pa gen chat dans le ma maison. Wè, wè, wè. Madam, silvouplè èske m ka poze w yon kesyon? Ah ben vas-y élève, poze ton question. Si tankou madam m ta pran yon gwo salami Sendomeng yo epi m foure l nan bouch chat ou an èske l ap antre? Oh, élève dévergondée, qu'est-ce que tu n'es pas comprendre quand j'ai dit que je n'ai pas de la chatte dans le ma maison? Madam, m si ke se de chat ki pa gen dan a misye t ap pale w wi. Chat ki pa janm di myaw la. Mwen menm chat pa m nan, menm si w ta mete yon ti wòldòg tou piti nan bouch li, li p ap ka manje l tèlman bouch li piti. Oh madam, hee nou ap pran sa nan men w oh, hee pa vre, pa vre, pa vre, ban nou prèv. Nou bezwen wè, ban nou prèv, ban nou prèv. Ban nou prèv, ban nou prèv, ban nou prèv. Wè, wè, wè. Oh, ferme le bouche de la timoun. Sa n ap di konsa, kòman pou m ban nou wè a? Ban nou wè bouch chat la, madam. Ban nou wè bouch chat la, madam. Sa k gen isi? Ban nou wè ti bobo a, ban nou wè ti bouch chat la. Ey, timoun, poukisa n ap fè pil bri sa yo nan klas la, hein? Poukisa n ap fè pil bri sa yo? Directeur, ces élèves sont impertinentes. Yo ap di m konsa, oh wi, pou mwen montre yo ti bobo. Wè, wè, wè. Oh, e pou ti bagay tou senp sa gen tout dezòd sa la? Oh, sa pa fèt madam, ou ka montre elèv yo l. Bon, men mwen menm m anvi wè l tou. Wee, ban nou wè ti bobo a, ban. wè nou wè ti vovo a. An, e sa m konnen dirèk, on wil badman nou ye, men ou wè si w ta poze kandida, frè. Mwen k ap vote pou ou plis, m ap vote pou ou nenpòt 10 fwa, men. Hey, Lover, vous êtes une complot de faire sou mwen avec le directeur, m pa gen machandiz non mwen, m p ap montre anyen. Enben, w a fè sa w vle, madam, afè w pou ou. De tout fason, mwen m wè l deja. Wee! Madam nan pa ka fè zizi, dirèk la flanbe sa deja. Direktè, ou konnen mwen menm sèl verite m pale. Nya ban m di w kijan bagay la ye. Se yon deba n ap fè nan klas la, epi madam nan di oh wi li gen yon ti mimi, men yon ti wòldòg p ap ka antre nan bouch li tèlman bouch mimi an piti. Madam, pa bay elèv yo manti. Ou konnen menm yon gwo potanm piko yo ka antre nan bouch chat ou a. Woo! Men bon frap, dirèk la 2 a 0. Bon kaka mesye, ki kote m pran la? Direktè, ou konn sa k pase, ou deranje kou m nan, ou mèt ale, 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 ou deranje m. E pa vre non madanm, direktè an wi l bat bann li, l pa p fon pa non. Depi direktè a t ale, n ap tou kite klas la, nou va fè lekòl la ap ban yo. Elèv, ni ou menm ni Sabrina mete nou deyò nan klas mwen an, fè rapid. Hey, weleley, ou pa t ap vle l madanm, lekòl m peye byen chè a, si w pote grenn nan kanson vre, e batay pou vin batay avè m la pou mete m deyò. Wee, batay, batay, batay! Sa k gen isi? Vwazen, dekachte pirili a non pou m ka souse l. M pa konn si l gen gou anmè. Non, non, gadon sezisman! Bonè, kiyès moun ki gen isi a? Vwazen, vwazin, vin ouvè pòt la mwen. Vwazin mele, sa e vwa papa m wi, genlè konnen m la. Mezanmi, papa m pral kale m, li pral kale m nan tout ti bobo m. Vwazen, m genlè ap sove, m ap sove. Kòman w ap sove a timoun lan? M pa konprann ou. E kòb mwen k nan men w lan? Ou poko ban m anyen. Si w ap sove, remèt mwen kòb mwen menn. Ebyen oke vwazen, ou mèt al pale a papa m, mwen m ap chita la m ap tann ou tande, m ap tann ou ale vit. Vwazen, yo di madanm mwen se ansanm ak madanm ou li anndan l ap pale menn. Ouvè pòt la ban mwen ban m antre anndan m al pale avè l. Non vwazen, e madanm ou pa la, pa gen moun nan kay la, e sèl mwen k nan kay la pou kò m, ou pa bezwen antre anndan. Nan travay m bezwen ale la wi vwazen, m pa wè kle machin mwen. E sèl Ti Mona ak madanm mwen k konn ki kote yo konn ye, m pa wè Ti Mona, m pa wè madanm mwen, m pa konn kote yo ye. An non kòmandan, m pa wè yo. Men antouka, si je m ta tonbe sou yo pandan jounen an, m a fè w konnen, tande, m a vin lakay ou a, m a fè w konnen. Ti Mona, wè papa w manke kenbe nou la, ann fè sa n ap fè rapid tande, lajan m nan men w deja, ann fè rapid. Ebyen oke vwazen, men piga w al fò non, m ap ba w bon ti bakchat taylandèz la. Avanse vin degaje w vwazen. Sa k gen isi? Sabrina, mete w deyò nan klas mwen an wi, m di w eliko presto. Madam di w mwen m peye lekòl la m p ap soti. Si w vle mete m deyò ann goumen. Wee viv prezidan Sabrina viv prezidan Sabrina. Oh! Sabrina ou genlè panse m pè w? E timoun ou ye wi, m ka rache tout dan nan bouch ou. Bon si w gen kran vre vin kanpe devan tablo a m montre w m goumen avè w. Wee madam nan pral goumen, madam nan pral batay. Ok timoun kòk batay yo an plas, kounya m pral soufle pou yo ka kòmanse dyèl la. 3, 4, pililit kòmanse dyèl la. Ok madam, m ap ranje kò w wi, m pral tèlman bat ou la, m ap rache tout figi w lè w rive lakay ou, menm mari w p ap rekonèt ou. Oh! Love vin sove m cheri. Men madam nan rache tout dan nan bouch mwen Love. Vin sove m Love. Oh gad jan ti manzè angran menn devan w al goumen menn wap batay met fanm nan fanm ou pou fouke madam nan menn. Ooh yo rache dan Sabrina yo rache dan Sabrina. Je ne suis poko fini avec toi non Sabrina, je vais te faire quitter derespektan. Woy! Love m mouri. Love cheri mouri vin sove m vin sove m pita map jere w depi w sove m love vin sove m. Ahh e kounya m wap pale Sabrina epi ou menm madam ou wèt ranje kòw kout pren pral fè lapli nan figi w frè. Sa k gen isi? Vwazen avanse vin kraze m byen rapid pou m ale. Drese kò w timoun nan, bese do w, fon ti avanse pi dèyè. Oh vwazen pa al pi lwen non rete la, kanpe la wi. Oh mezanmi vwazen anmwey pou anmwey vwazen Jezi papa sove m. Sabrina, èske ou menm ki voye Ti Mona? Paske m ap chèche Ti Mona m pa ka wè l. Mwen menm, m pa konnen non papa. Maten m te wè Ti Mona ap grate ti mimi l. Ou gen pou wè ti gason l ap met berejèn nan panye l wi. Antouka m pa konnen. Al gade si w pa wè l anwo oubyen gade si w pa wè l anba. Sabrina, ki mòd pale dwat e gòch kwochi kole sa w ap pede ban mwen depi semèn nan la? Sabrina, m pa p pran sa nan men w non Sabrina. M ka fè yon sèl kalòt m fè tèt ou vire devan dèyè wi. Vwazen ou brital wi vwazen. Ou kraze motè m ou kraze motè m nèt m pa kwè l ap ka start ankò. Sa w ap di la ti Mona? Yon sèl ke m fè, 10 000 peso m gen nan men w. Al di w p ap ban m pran lòt bagay ankò? Oh tanpri m vwazen tanpri m. Enben sa m ye la menm nan yo di w ti Mona sa gen yon ti bobo lakomin. E m p ap ba w anyen ankò mwen menm. Si w ap ban m 10 000 peso ankò demen m a vin jere w. Kisa w di la ti Mona? Talè m pral montre w. Woy mouri! Ou menm ki bezwen fè transfè. bay fanmi w ak zanmi w, itilize Platago. Avèk Platago, ou kapab voye kòb bay moun sou MonCash, Natcash, Zelle, Pix, etc. Sa k pi bèl nan Platago a, lè w ap fè yon transfè sou li, li gen pi bon to, li sekirize epi li vini pi rapid. Voye cash bay fanmi w, zanmi w sou Platago. Ale kounya sou sit la www.platago.com.mx. Zanmi m, itilize Platago.